Yo. Ake la, ake la jwè. Ake de nouvo, kòman sa ye menm? A, ou konnen, nou poze, nou poze, men. N ap fè silans, met ti may nou, konprann? Men w konnen, sa l ye, frè. Alèz, wi. Konsa, pale m de ou non. Bay mòdòp, mòdòp, wi. Ya. An chalè, non? Gen la bòs. Alge, alge, piti. Ah. Byen, sa w ka fè? Shit, man, m gon gwo pwoblèm la, man. Kòm konnen nèg yo fò, man, m konnen w lontan, man. Sa k pase, sa k pase? Poko menm pale, sa k pase, sa k pase. Yo, man, se pa blag non, man. M bezwen telefòn sa ijan, man. M gon pwoblèm ladann la, man. Yon pwoblèm li gen, m pa ka ranje l. Alèz, monchè, m ka voye moute, alèz, wi. Si w ta fè sa pou mwen la menm, se pi gwo bagay ou te ka fè pou mwen. Se kòmsi m mouri epi m resisite. Oh shit! Sa ti bagay fasil monchè, koko w ap jwenn sa. Anben voye m anlè non. Oh! A monchè. A monchè, ti bagay fasil monchè, bagay sa koko m ka fè l pou ou monchè. Anben voye baz ou anlè non. Ak gen sa e kòb l ap koute w wi. Kòb. A monchè men. A fè sa pou mwen monchè. A monchè, ou konnen bagay pa fèt pou sa monchè, bagay bras yo ye men. Ak gen, ti bagay sa te fasil non, kòm sa w ban m nan pran patnè m ou ye monchè. Anben ba, voye m anlè menm pa okipe. Anben sa gen fò w ta al dè kòb la wi. Ou pa ka di fò m ta dè kòb mwen, ou ban ti kòb la ap mwen. Voye m anlè w ap fini menm ba. Patnè m ou ye, al dè kòb la la epi vini w vini w ap vin deranje. Tout bagay k ap sèt wi. Ou konn ti kòb, ranje bagay la menm bay. Non monchè, bagay pa ka fèt san kòb monchè, konn bagay la e bras. Ah bon ok, ou menm. Sou an jodi a. E pa pou di nèg ou pa konn ou konnen m byen. Alèz monchè. Ranje bagay la mwen oubyen si w ap pral lakay la tou la epi pou m. M ap tann ou la ou mèt ale m ap ranje l la. Vini ou vini a kòb la e m ap tou wè w. Ah monchè ou fokè wi menn. Ah monchè, tout bagay ap mòdòp monchè, ou mèt. Ah monchè menn, ah ou ok ou di m kite l nan men w. Ah monchè m di w. Lè m vini si w pa ranje l, bon demen tou, wè lè m vini, menm kòb m p ap moutre w m ap. Mèt ale jè. Oh ben pa gen pwoblèm menn. Ou mèt vini monchè, kounya m ap tann ou la menn. Si w te fè, sa e vi m wi menn. Ah monchè, poze monchè. Pral met bagay nan men w. Ti mo dajan telefòn nan genyen, pote l bay bòs, bay. Mèt bann nan se yon lòt bagay wi. Mèt poze. Kèt menn, m grangou la menn, m fin rale bon la menn. Fò m wè si m ma pran lari a la menn, pou m jwenn yon bagay pou m manje la wi menn, fò m sòti deyò wi menn. Pran lari a. Ou konn sa k fè m tcheke w la menn? Sa k pase? Yon grangou m gen la menn, m oblije tcheke w menn, ou konn se afè pa m ou ye menn. Ah monchè, tèt chaje, m pa gen kòb la kounya non. Sa k pase menn? M pa gen kòb non, so yon piti prete ban m telefòn sa ranje la fè l. Enben menn, ou si w ap gen kòb la talè menn? Ye, yon kòb m ap tann nan men. Enben w ap tcheke m lakay la menn? Pa gen chalè non. Enben pa gen pwoblèm. Ya. Ak gen la tchou. Ak gen. Ak gen la menn, ou konnen bagay yo, ki jan bagay yo ye menn, di m non menn, sa k regle tchou. Poze, sa sitiyasyon, sa k gen menn. A ou konnen bagay yo e bras yo ye menn. Lè e bras li ye. On bagay m vin tcheke nan men w la ye menn. Sa li la. Sa k nan men w non menn. Gade ki sa k nan men w pou wè. Oh, telefòn ki nan men m. Anben li m tcheke ye menn. Pou ki sa k fè sa? M bezwen l menn. Kòman sa? Shit menn, m ap pale a misye, misye ap fè kaka menn. Lage bagay la nan men m non, misye ap fè kaka menn. Sa k pase? Men mesye, kòman misye vini pran telefòn nan nan men m menn? E kounya la, sa m pral di misye menm? E m fè misye al dè kòb menn? E lè misye vini, sa m pral di l menm? Oh, tèt chaje menn. Pwoblèm wi la menn. Shit man, sa m pral di misye la? E m rive lakay la m pa jwenn kòb. E depi jan misye ap di m la ya e brase li a, misye se brase l ap brase. Antouka m pral itilize yon fason m wè kijan m pral pran bagay m ap la. Depi misye ranje telefòn nan m ap ba l yon dyalòg, depi m pran telefòn nan misye kaka. Mwen m pap vin dakò m bay telefòn sa m bezwen li jan menm e si telefòn nan pa nan menm kòb la pa pase. Ok mwen sa m pral fè. Sa m pral di misye la. I get beatbox men men. Shit! Ou gentan voye m anlè men. Sa sa ou te ka fè bagay sa mwen la men. Kounya bon bagay la menm lage non men. Kòb la la papa. Anben banm telefòn m ale monchè. Telefòn ranje w ale banm telefòn. Banm telefòn m ale menm. E frè m ou ye monchè wè. Ou fò wi. Ou fò wi. Gwo bòs ou ye menm. Banm telefòn nan non menm. Ah monchè menn ba. Banm telefòn nan m ale menn. Ou kilè pa ranje telefòn nan vre menn? Sa w konnen k pase? Ah monchè, on lòt kòb, on kòd ankò oubyen bagay? M fin ak kòb la wi, man. Vòlè pran telefòn nan nan men m. A wi, chè, m konnen fòkè. Pa fè blag sa wi, chè. Pa fè blag sa. Vòlè pran telefòn nan men m. Pa fè, ban m telefòn nan m ale, man. Wè, m pa t ap pran sa konsa, wè, ou t ap ranje bagay la pou mwen, men bagay. Kounya la, wè, si w te ranje l pou mwen la, nou t ap tou ale al pran kòb la, bagay, nou t ap tou pull up, kounya ou fè m pèdi yon tan, chè, man. Ban m telefòn nan m ale, man. Ban m telefòn nan, man. Men m di w vòlè pran telefòn nan. Vòlè pran telefòn. Vòlè pran, man. Pa fè m kaka sa, monchè, vòlè pran telefòn. A, monchè, m di w vòlè pran telefòn. Ou ban m telefòn la, vin di vòlè pran telefòn. Vòlè pran, man. Wè, depi lè w te di m lari a se yon bras li a, man. Yo, jodi a pa pase m pa pran telefòn. Ou pa kwè la? M di w telefòn nan pa la, man, telefòn nan pa la. Ki kesyon de bagay sa? M konn tou, men pa. Lè fini tout kote m te kite w la, m vin chèche w, m pa jwenn ou la. W ap ban m telefòn mwen, man? Men se pa tou pre lakay mwen m poste m la. W ap ban m telefòn mwen, papa. A monchè, vòlè pran telefòn nan. Shit man, telefòn nan gen kle sou li wi man. Telefòn nan gen mòd avyon ankò man, fò m al dèyè misye man, m fè misye retire kle a ban mwen wi man. Shit man, gad on kaka man. Fò m al dèyè misye wi man. Vòlè pran telefòn. On telefòn, pa fè m pale sa man, on telefòn nan menm. Tout jounen m ap mache sesi fè sela avè l. Ben, epi dat m ap mache m pa ka jwenn vòlè nan peyi a. Vòlè pran telefòn nan menm. Ou menm sèlman ki pa gen chans pou vòlè fè a. Dat m ap mache m pa ka jwenn nan vòlè nan peyi a. Yo men, fè jan w konnen pou ban m telefòn mwen, bòs. Ou ban m telefòn mwen, men. Yo men, sa w fè la men? A pa ban m telefòn nan a tout kòd sou li men, mòd avyon sou li men. M p ap deplase la san w pa retire kòd la sou li ban mwen non men. Telefòn nan pa pou mwen non men. Men mèt telefòn nan men. Nou pran telefòn nan men. Pou pran telefòn mwen, retire kòd la ban mwen tou. Ki bagay? Yo men, Konsi nou pa sa nèg a yo, banm telefòn mwen. Yo di nèg yo retire kle a ban mwen, nèg yo ap fè kaka. Check mèt telefòn nan men m pa konnen men. Eben tjou fèl on fwa non. Ah e misye ki pran telefòn nan. Oh oh, on orijinal misye ye men, ki kòd telefòn nan. Wè li men, on S wi men, on S, on S. Fè kaka tande. Orijinal ou ye men. Ou ta di m se misye ki pran telefòn nan nan men w men bagay sa yo men.